Daddy still on the beat. Bob Pacher, e sa k ap fèt, e se yon plezi pou nou jodi a ke pou nou resevwa w nan Dinasti pou pale de pwojè sa ki se Kilè n ap pare. E jodi a nou pare pou nou resevwa w. Sa k pase? Bon, monchè, mèsi pou deplasman w, ou menm e kameramann nan. Mèsi a Dinasti pou platfòm nan ke pou nou pale moun yo de kilè n ap pare. Nou salye tout moun ki pral gade entèvyou sa, kenpòt kote w ye nan mond lan. Deja nou konnen Kilè n ap pare touche tout plasman ki genyen, tout tou ki genyen nan mond lan. Non pa m se Kòb Pa Chè kòm nou konnen l deja, bon non mwen se Jean Pierre Bernard Eliscar. E èske ou ka fè yon ti pale nou de pwojè a, kòman sa te kòmanse, e pale nou tou de kòman ou menm ou te kòmanse, paske e ou pa yon novis anndan biznis lan. Bon, m te kòmanse an 2006, 2006 kote m te kòmanse ap mete vwa m sou mizik, mwen menm pèsonèlman, m te kreye yon gwoup e avèk 2 lòt mesye ki soti Matisan menm jan avè m ki te rele Blayi. E an 2012, nou chanje Blayi sou Blayi Real Rap paske Jean Edner te vin fòde yon gwoup ki rele Blayi tou. Men m pa konn si erè, li te jis kite pa l la Blayi menm jan, nou te vin mete Blayi Real Rap dèyè pa nou an. So apre Blayi Real Rap, an 2016 m ap kanpe avèk Blayi Real Rap paske m pa t ka M pa t kapab, chak mouvman m fè a gwoup la, diskisyon, deja nou te gen 7 rapè nan gwoup la tou, diskisyon ke m te vin mande yo ke fò m fè yon poz, te gen Alo Lapolis ki te gentan ekri depi an 2013, A Pye Poud, se yon mizik m te pè pou lokalite a, paske m te gen yon mesaj pèsonèl ke m te vle pote pou lokalite a, epi bon, Alo Lapolis soti an 2017, fevriye 2017, se premye pi gran ekla nou. E apre Alo Lapolis, nou soti yon 4 ou 6 mizik ansanm, mwen a Pye Poud. An 2018, mwen a Pye Poud kanpe, novanm 2018, mwen a Pye Poud kanpe. E fevriye ou mas 2019, mwen a Black Boy te kòmanse fonksyone. La ou de la, frè m, gen anpil bagay ki vin pase, m manke mouri nan mouvman. E m te mande yon poz a tèt mwen. E se apre mwen vin parèt avèk Kilè n ap pare. E kòman w te kòmanse pwojè Kilè n ap pare an, kòman ide an vin nan tèt ou menm? E paske an Ayiti, nou toujou ap mande kilè n ap pare, men vini a yon pwojè ki rele Kilè n ap pare, men kòman sa te vini nan tèt ou menm? Bon, Kilè n ap pare, se pa fòseman mizik la, se pa sèlman mesaj la non, dirèkteman. Mwen menm se yon fanatik rap malad depi m piti. Lè m ap gade kòman kowona t ap ravaje mond lan epi Ayisyen te trè kalm, kòmsi rien n'était. So, m te kòmanse rele fanatik malad tankou m yo. M t ap esplike yo m wè kòmsi atis yo pa ini yo pou yo pote mesaj sa, pou yo sansibilize pèp la. Epi nan reyini atis pou n te fè yon mizik pou kowonaviris, epi nou chanje l pa yon sansibilizasyon jeneral ki vin Kilè n ap pare. Premye pwojè ke w soti a Kilè n ap pare, èske nan tèt ou inisyalman w te di ke w ap vin avèk yon pwojè ki pou kouvri tout Ayiti e ki pou kouvri dyaspora, ki pou touche tout Ayisyen nèt? Èske se konsa pwojè a te vin nan tèt ou? Ou di mwens ke ou fè yon premye pwojè epi sa mache epi ke ou di ba w fè, ba w fè jiskaske ou rive nan nivo kote w rive a? Mwen se yon moun ki travay avèk nanm, avèk kè. E pa rapò a eksperyans mwen, tout sa m ap fè, m konn limit li. Lè m di m konn limit li, m konn fòs tout sa m ap fè. Paske, ann pran egzanp, mwen te fè yon mizik, sa, Pye Poud avèk Zomò, ki rele Nan Kisa w Lage n, mwen te gentan atann nan konbyen tan mizik sa moun ap konnen l. Èske w konprann sa m di w la? M di, se pa yon mizik m ap annik soti demen maten epi tout moun pral kòmanse ap chante l. Sa mwen menm. E mwen fè tès sa pandan ane sa, m wè tout moun vin konn mizik la vre, e pa rapò a view l gen sou YouTube tou, m konnen sa. So, lè m ap fè Kilè n ap pare, m konnen imedyatman ke m lage pwojè a. Imedyatman ke pwojè a lanse tout bon, m konnen l t ap kouvri mond lan. Pa rapò avèk, pa egzanp, jan m sot di w talè a, atis pa ini lontan. Ou plis tande plis pawòl negatif sou atis olye de inite. Lè ou pran pa egzanp ke Kilè n ap pare, m wè pwojè sa se, m pa pral di ke se pi gwo pwojè ki rasanble plis atis, men nan 10 dènye ane yo, m kapab di ke Kilè n ap pare se yonn nan pwojè ki rasanble plis atis. Kòman atis yo te resevwa sa, kòman li te ye ke pou te monte pwojè a? Bon, premye pwojè a, apèn si m te gen chans bay yon grenn atis. Mwen avèk Guayonex, nou gen bon amitye pandan kèlke mwa. Guayonex se atis Okap. Okap la, wi. E w ap wè se sèl atis Okap nou gen sou premye pwojè a, paske se bon zanmi a mwen menm. E m te jije kont fòk li te sou pwojè a, e se sèl atis mwen bay nan pwojè a. Èske w ka konprann? So tout tizè rap menm jan avè m ke m te gentan rele yo te tou vin avèk moun yo. Mwen pa t kè kòmsi fòk li te Fantom nan premye pwojè a. M pa t kè fòk li te Blaze One nan premye pwojè a. Sa pa t nan lespri m ditou. Mwen te rete kwè nan fòs ak nanm ke mesaj ke m pral pote a li prale. Se sa sèlman ki te konte pou mwen. E m te di l ap fèt a moun li dwe fèt. A moun ki vle fè l tou. Ok. Men e lè ou di kilè n ap pare, si ke w t ap defini pwojè sa, ki sa ki fè w fè l, rezon ki pouse w ke w vin avèk pwojè sa, kòman w kapab di, pa egzanp, defini pwojè a li menm, kilè n ap pare? Brother, yon Ayisyen ki kite peyi a pandan 10 an, ki tounen ladan l, si l pa plenyen, se kè l pran wi. Nou gen anpil pwoblèm. E bro, mwen fè vi m bro, m pral mouri. Mwen fè vi m ap ret tann yon chanjman nan Ayiti man. Lè m di m pral mouri, m pa vle di m pral mouri demen maten non, men gen de laj ou vin rive, w ap tann yon peyi chanje, w ap tann yon peyi chanje. A chak prezidan k pral moute, ou panse chanjman, ou pral vè lavan epi ou fè plis bak. So se te ide kilè n ap pare a. Tout ide kilè n ap pare a bro, gade pou w wè jiska prezan la moun ap jete fatra nan lari. Jiska prezan mwen menm, se yon bagay ki dwòl, se yon bagay ki dwòl, moun pral pran dlo pa galon, pa bokit toujou. Nou nan 2020, brother. Kouran, bon, nan peyi a la m pa konn kilè m wè kouran. Tout sa w genyen se rechajab. Yeah. An definitiv ke nou konprann li, m panse ke menm slogan kilè n ap pare a tout moun konprann li, m panse ke se yon gwo kou fè lè w di kilè n ap pare paske se tout moun ki sanse ap mande kilè Ayiti ap pare. Paske jan w di an, a chak katastwòf, a chak bagay ki rive, ou wè ke Ayiti poko pare. Men ann fè yon ti bilan, konbyen pwojè ki soti deja, konbyen zòn ou touche deja, e m wè ke w soti de pwojè Chili, pou pwojè Suriname, e èske se yon pwojè ki ap kontinye, ki ap kouvri plis de lòt zòn ki pa an Ayiti, ou di mwens ke ou wè ke pwojè a ou te deja di ke ki kote ke li ap rive? E pou m byen di w, lè nou t ap kòmanse, m pa t konnen m ta prale la. Paske, menm mwen menm ki rive la, èske, yo, chak jou m ap mande tèt mwen kòman m fè rive la avè pwojè a. Yo, li mande anpil fòs, anpil sakrifis ke m pa t gen nan mwen menm deja. Lè m di w fòs, man, m pa yon moun ki renmen tande moun, pa tande yon moun k ap pale m mal, tèlman m renmen tèt mwen. So li mande anpil fòs pou tande yon moun ap pale w mal epi pou w ap rete, w ap konsantre avèk pawòl la sèlman w tande pou w pa replike. So, lè n t ap fè premye pwojè a, m pran anpil pale mal, kòb ap depanse, w ap met fòs pou pwojè a ka rive kote l dwe rive. Atis la ap benefisye malgre sa l pa wè sa. So ki pa pwòp, ki pa chalè, e Bondye wè kè m tou man, Bondye wè ke m se yon moun ki renmen sa m ap fè a, m kwè nan sa m ap fè a. E anvan pwojè soti tout mond, yo, tout mond lan te kòmanse ap mande pwojè. Lè m di mond lan, m ka enimere. E mwen te chwazi ale Okay an premye, bon, otrejou la yo joure m nan gwoup chat la, moun Okay joure m paske m te sipoze al Okay depi m desann avyon an. Paske pa rapò avèk amou ke Okay ban mwen, yo gon atant pou mwen menm. Èske w konprann sa m ap di w la? So, m pa gentan, malerezman m ap moute avyon sa m pa menm gentan al Okay. So, nou al Okay, lè n al Okay, amou moun yo gen pou pwojè a, menm nou menm n ap fè l, nou pa t janm, franchman, jiskaprezan, gen bagay yon moun ki dèyè ap wè mwen m pa wè l. Mwen jis konnen m ap travay, m abitye travay. Se yon bagay m ap fè depi a 12 an. Mwen konn sa m ap fè a byen, brother. So, la, lè n rive Okay, boom, nou travèse Jeremi. Sèl sa ki enpòtan ke mwen menm mwen fè pwòp schedule mwen pou l pa bat mwen. So, lè m di ke m ap travèse Okay nan tèl dat, m gentan mete dat ke m ap travèse nan Jeremi, m mete dat ke m ap travèse nan Latibonit, sa fè 3, m kwè, yeah, sa fè 3, e nou travèse Plato Santral, fè 4, e Chili 5, non, Chili se 6, e Suriname 7, e nou gen Gran Nò, nou fè tout Nò ansanm, jan m sot di w talè a, nou fè Nò, Nòdès, Nòdwès, 3 yo, tou le 3 ansanm, e Nou gen pati evanjelik la ki anrejistre deja. E nou gen youn ke n ap fè aswè a, ke tout moun nou, m pa vle di non moun ki ap sou pwojè sa. E nou gen youn k ap pou ou. Ou konnen, definitivman, depi se yon bagay ki pozitif ke Dinasti ap ladan l. E ban m mande w ke, m wè pwojè a big, lè m di w l big lan, se ke si ke ou soti Jeremi, ou pase Okay, ou rive Okap, ou pase pa Plato Santral, ou fè Latibonit, e si w t ap bay yon bidjè, konbyen ou te ka estime sa konsa? M pa ka. So nou gentan di 7, nou fè 7, e gen ladan yo ke m pa depanse. Wi, gen Chili. M panse ke sèl Chili ke m pa fè yon depans ekonomik, men m fè yon depans moral totalman. Ou pa gen pou Etazini? Oh, m fè depans sou Chili. M fè depans sou Chili pa rapò avèk piblikasyon. E Etazini pa fòt mwen. M pa vle met men m la. Pou rezon pèsonèl mwen, paske m gen nèg ki leve nan zòn mwen avè m ki konnen m trè byen, olye ke yo rele m, y ap rele lòt moun. Epi, mwen menm ki te gentan ap prepare pou mwen ke m te ka fè yon Etazini, mwen, antre mwen avèk SMI, avèk Obenson, e kiyès ankò, ann di Tripotay, mwen te gentan ap antre an kontak avèk yo pou n te ka fè youn pou Etazini. Lè m gade m wè mesye yo, Imajine w, lè se ou k pral rele moun ki pou fè yon bagay avè w, konn konbyen kòb sa pral koute w? Paske moun nan pa bezwen, li pa konn sa w ap fè a. So, mwen wè ke menm atis yo, olye ke se mwen yo rele, y ap rele lòt moun, m tou di mwen menm mwen lave men m siye l atè la. Pati sa m pa ka ladan l. So, mwen fè l avèk amou. Si pa gen amou, pa gen anyen k ka fèt. Men, èske w pa vize rantabilite, pa egzanp, èske w jis fè yon pwojè pou w sipòte Ayiti, pou w sipòte moun yo, pou w vini avèk yon lòt tandans nan mouvman hip hop kreyòl lan, paske sa fè lontan ke nou pa jwenn yon pwojè ki rasanble tout atis sa yo. Vizyon m p ap janm menm jan avèk lòt yo. Paske amou pa m nan li diferan. Byen ke l ap pral diminye apre pwojè a. Paske m t ap viv nan yon mond diferan apa nan zafè mizik. Lè nou fè l avèk amou, avèk nanm, se pa fòseman di ke w p ap touche non. Men an retou, fòs ki avè l la mennen tout sa k dwe rasanble. Ann di ke gen de moun la ki pa poste pwojè a. Si m ta rele w, m ta di w, se pa rele m pa ta ka rele moun nan di, men mwen yon 200 dola poste l pou mwen. Men, kisa moun nan konnen l pral poste? Li annik rale afè l, li pop pop, a vre? Men lè yon nèg tankou Dynasty konnen gen yon pwojè k nan lari a la, m dwe mete fòs mwen ladan l pou l fè sa l dwe fè kòmsadwa. Se yon bagay diferan. Tankou m gen kèk jou depi m ekri Nickenson Prud'homme. Li pa t janm ko ekri m bak. M konnen imedyatman kou li wè pwojè a li ekri m bak. Èske w konprann sa m di w la? So li vin konprann nan kisa l pral met pye l. Se pa mete w pa ta mete moun nan. Se pa ta di w pa ta di moun nan. Men lè w annik di yon moun yon bagay san l pa konn sa. Gen moun ki pa nan mond pa w la, frè. M ta byen renmen gen yon moun tankou Lòlò sou yon pwojè Kilè n ap pare. Men jounen jodi a. M panse ke pwojè Kilè n ap pare a ke se yon pwojè m renmen. Pa egzanp, slogan an oubyen ke ide Kilè n ap pare a, pou mwen menm ke li pa konsène sèlman hip hop, li konsène tout peyi an. Paske jodi an la ke si aletranje pa bay Ayiti manje, nou riske mouri grangou. W ap mande tèt ou kilè w ap pare pou w bay tèt ou manje. Si ke jodi a gon moun ki gen yon maladi, si l pa ka jwenn yon kontak oubyen pou l al chèche yon viza pou l kite Ayiti, li riske mouri. Kounye a w ap di tèt ou kilè w ap pare. Si jodi an la ke yon atis ap fè hit an Ayiti, lè l mouri se kèt w ap fè, w ap mande kilè w ap pare. Se pou sa m di w ke pwojè a ke pou mwen menm se yon pwojè ke mwen renmen, se yon pwojè ki ta sipoze menm konferans pou ta pale nan bay piblik lan pou ta eksplike yo vrèman kisa Kilè n ap pare a. Se pa jis fè mizik. Mwen menm, m konseye w ke al devlope pwojè a sou lòt ang, paske di Kilè n ap pare sèlman anndan mizik, gen, pou mwen menm ke travay la manke fèt. Paske yon pwojè konsa ke se vrèman ou fè l pou sansibilize, paske lè w ap depanse, e se sur ke ou depanse plis ke dè dizèn de milye de dola. Lè w ap fè yon videyo, peye studio, vwayaj, deplasman, rasanble moun, sa koute lajan. Men, Poukisa ke nou pa ka ale plis ke pou pwojè sa rive nan yon nivo ke pou n di ke vrèman ke apati de pwojè sa ke Ayiti kapab pare? Li lè moun yo pare. Manke moun ki pou pare paske mwen menm pou kò m m pa ka fè l. Yeah, m konnen ke li, li. Mwen pou kò m pa ka fè l. E pa wè m pa wè l. E pa wè m pa wè l. Bon, pandan m ap pale avè w la, m vize fè yon konsè. M gen dwa sot la a inè di maten, soti m sot la a inè di maten, fò m fè mwayen pou mwen avèk kèlke moun tankou Jeff ki se yon bon zanmi mwen, mwen ak misye sipoze chita pou nou pale, pou n ka fè yon jou mitin avèk Olivier, yon pakèt moun pou nou wè si nou ka ini, pou m wè si m ka fè yon konsè. Men se pa vle m pa ta vle. Pou m m pa vle okenn moun k ap gade oubyen k ap tande pwojè a tou pral panse. Imajine w, travay k ap fèt la menn, pou m nan 10, dizèn de gwoup chat, pou m ap kenbe moun sou kontwòl, pou m soti ba yo a dat. M panse ke nan nivo pwojè a rive la, li bon pou gen yon staff. Si se ou sèl ki t ap jere pou. Non, men mwen gen Nag, mwen gen, mwen gen, nou, se moun nou ye yo, se chak moun pran yon pozisyon. Nou deja konn sa n ap fè a. Se Nag avèk Nags? Avèk Bizarre, non, Nèg, e 5 etwal, li gon studio Bèlè, epi Epizòd ki se maestro nou. So, nou pa vrèman plen jan w panse a. Se Andy ki se premye atis ki te patisipe nan premye pwojè a tou, ki te akonpanye nou nan rès yo. Men se pa kòmsi, se pa fòde n pa ta fòde. Jan m di w la, wè lè w travay avèk moun ki konn sa w ap fè ak renmen sa w ap fè a, frè. Ou pa gen anyen, ou pa gen anyen ki bouche. Tout wout la ale. M pa ka al rele yon moun epi lè w rele l, li va di w, demen maten m pa kont li. Se sa ki menm kesyon an kilè n ap pare. Li pral di w demen maten bil mwen, oubyen li pral di w, sa vle di ke moun nan pa konn sa l pral rantre ladann nan. Epi li pa kè de li tou. E piske ou fè anpil pwojè, ou fè Ayiti, ou fè Suriname, ou fè Chili, e nan tout tan sa ke ou pandan w ap moute pwojè sa oubyen ke w ap reyalize pwojè a, kisa ki te make pwojè a? Pozitif ou negatif? Pozitif e negatif. M gen anpil ki make m, tankou lè Atos ekri m konsènan de pwojè a, jan l renmen pwojè a. M pa ba w manti, bagay sa yo m toujou poste yo, m make yo tou. Sa 4 Vatikan ki pa sou pwojè Gran Nò la men, misye voye yon voice ban mwen, premye jou n ap pale. Bro, dlo sot nan zye m. Sa 4 sa atis mwen. E mwen, premye jou m pral kontre avèk F-Nè. Se tout sa ki fòs mwen. Gen anpil moun k ap pral dèyè lajan, mwen menm se yo, e la m touche mwen. Se respè a. Se la m touche. Bro, se la m touche, kòmsi sa m ap fè a, lè m rive kote Dinasti, Dinasti esplike m men kisa m fè. E l konprann sa m fè a, se sa, e la lajan m nan chita mwen. Richès mwen, e la l ye. So, e, m panse. E kisa ki negatif? Èske sa pa rive w ke w kontakte yon atis li di w sa pa enterese l? Sa, e, pati sa pa ban m pwoblèm, paske m konn pwoblèm yo deja yo menm. M konn pwoblèm yo, e yo se pwoblèm tèt yo tou. Si ou wè rap kreyòl jan li ye a, ke nou menm nou toujou la pou n ap goumen, pou nou ede yo toujou, se yo menm ki pwoblèm tèt yo. Sa pa ban m pwoblèm paske dèfwa fò m ap reponn kesyon pou atis la, nou di lè w rive nan Nò, I mean lè w rive Okay, y ap di w, apa n pa wè Baky, apa n pa wè entèl, men moun nan pa, se ou l vin poze kesyon an wi. Li pa konn ki valè Emergency ou fè pou w ka gen Baky. So e ou l vin poze kesyon. So sa pa ban m pwoblèm men. Sa vle di ou te tcheke Baky, Baky. Nou gen twòp moun ki te ekri Baky man. Nou gen twòp moun ki te, nou gen twòp moun ki te ekri Baky. E rap kreyòl gen yon slogan, se lè yo wè yo kwè. Misye poko pare. Li potko pare. M panse jodi a l ka pare, men mwen menm m pa pare pou li ankò. Paske nou n ap avanse, ou konn sa m di w la. So. Ok, kisa ke nou ka atann next apre kilè n ap pare? Eske kilè n ap pare se yon pwojè oubyen se grenn pwojè ke nou ap jwenn nan men kòb pa chè? Oubyen ke apre pwojè sa ke nou kapab jwenn lòt pwojè nan men kòb pa chè? Bon, jan m di a, mwen menm, m te panse klotire li avèk yon konsè ki pral mande yon dizèn milye de dola ke m pral eseye gade mwen èske gen wout pou li, men mwen menm m ap kontinye travay. Apre pwojè a, m ap kontinye travay. Men èske w panse yon grenn konsè, pa egzanp ke lè w pase nan nò, ou pase nan sid, ou pase nan tout peyi an nèt, ou panse ke yon grenn konsè menm si w ta fè l Pòtoprens pou ta di ke ou globalize bagay la, ou panse sa sifizan? M panse ke ou te ka fè l nan gran pol yo, pa egzanp, ou fè yon konsè nan sid, yon konsè nan nò, yon konsè nan sant, yon konsè nan zòn metwopolitèn nan. Sa petèt te ka bay posiblite ke pou nou rasanble plis moun, pou fè plis moun konnen pwojè a, vin avèk konferans nan zòn yo, eksplike moun yo pwojè a, eksplike moun yo ide a. M panse ke yon bagay konsa ta fè vrèman peyi a byen, e li t ap pèmèt ke moun yo vrèman konprann nesesite ki gen pou yo pare. Paske lè w di kilè n ap pare a, se paske w bezwen nou pare. M panse pare an, se nou tout ki bezwen pare. Bon, m panse m fè ase. Kòmsi, m pa di m fin fè non, m panse m fè ase la, e ke pou m ta jwenn kèk èd, paske nèg yo ap sponsorize jèn tiye tèt yo nan lari a la menm. E m panse ke nou ta renmen wè yon lòt peyi Dayiti. Nou fè mizik la, mwen m garanti w mizik sa, m gen dwa pa jwenn fòs peyi Dayiti, an nou di, lè m di fòs peyi Dayiti, an nou di yon sponsor oubyen yon prezidan ki rele m oubyen yon moun ki rele m ki pou di m men sa, kisa m ta anvi pou pwojè a. M gen dwa pa jwenn sa jodi a. Men anvan m mouri, l ap rive. M garanti w. Ok, men èske, m panse ke li t ap enpòtan ke si w ta fè de, swa yon website oubyen yon kote ke moun ka fè donasyon pou sipòte pou pwojè a, paske se yon pwojè ki vrèman bèl, se yon bèl pwojè pou Ayiti, lè w di kilè n ap pare. E mwen menm, sensèman, mwen t ap ankouraje w vin avèk lòt pwojè, menm si se pa sou kilè n ap pare, gen yon pakèt lòt tèm ankò ke w ka pran, ke w devlope, ke w mete zye piblik lan sou li, ki kapab fè nou wè an reyalite ke nan ki nivo sosyete a frajil, nan ki nivo ke nou kapab ede, nan ki nivo ke nou kapab rann moun yo konsyantize ke pou nou kapab fè pa nou nou bezwen an. E si ta gen yon mo oubyen ke m pa konnen ke si pou nou klò e entèvyou sa, se kisa l t ap ye? On ne sait jamais. M pa di ke m p ap antreprann nan zafè pwojè ankò. Jan m te di w depi okòmansman menm, sa m pran, sa m pa di, m panse m gen kèk san ki di anndan m tou. Ki pa pwoblèm, paske m kwè nan sa m ap fè a menm. Men, m pa ta renmen travay ak tout atis sa yo, paske m pa renmen l. M pa renmen lè w ap fè yon efò, epi chak moun nan wout pa yo. Jan Robinson frè m toujou ap di m, atis yo te tankou krab, yo mare w ap demare, y ap mòde w. So, mwen pa gen, kòmsi m pa gen pasyans sa. Mwen eseye mete l lakay mwen, m fòse l paske se nan sa m te kwè, m te tèlman kwè nan pwojè a pou m te mete l deyò. Ou konprann sa m di w la? Men, m pa kwè m ap kapab. M pa kwè m ap gen ase fòs. Men sa m ka ret tann, ke mwen eseye fè yon konsè, oubyen jan w di l la, ke si lan demen ke mwen santi m gen ase fòs, m ka fè yon 6, 7 konsè nan peyi a, nasyonal, m pa pral di entènasyonal, m di nasyonal, ok, m a reyalize l. Men mwen, apre pwojè a, m ap toujou kontinye travay, byen ke m gen anpil atis la ke m sipoze travay avè apre pwojè a, sa e don mwen, e fason m travay tou. E si m pa ta di yon bagay, kisa l ta ye? E avan nou fini, si yon moun ta bezwen kontakte Kòb Pa Chè, kòman l ka fè kontakte Kòb Pa Chè? E pou nenpòt sijesyon oubyen on sponsoring oubyen whatever sa l ta ye a. Bon, jan m te di l talè a, bon non mwen se Jean Bernard Eliscar. E mwen sou tout social media. Se Jean Bernard Eliscar. Wi, sa se bon non mwen. E Instagram Kòb Pa Chè. M gen yon paj Facebook ki Kòb Pa Chè. Mwen gen yon paj Facebook ki sou bon non mwen, ki se Bernard Eliscar. E mwen gen YouTube ki se Kòb Pa Chè, SoundCloud Kòb Pa Chè, Cash App mwen Kòb Pa Chè, PayPal mwen Kòb Pa Chè. E nimewo telefòn mwen 973 545 61 39, 973 545 61 39. M reponn tout mesaj. E li se li k nan men m la, m pale a tout moun, m pa gen anyen m pa di. Ok, mwen m swete w deja siksè e pou pwojè a m swete se yon pwojè ki rive kote pou l rive an paske fè pwojè a se pa pou bèl mizik, fò moun yo kapab tande, fòk moun yo kapab konsyantize. E nou menm k ap swiv Dinasti Ayiti, sa se yon pwojè pou Ayiti, lè w wè kilè n ap pare, se kilè tout Ayiti ap pare. Mwen ankouraje nou al swiv Kòb Pa Chè sou tout rezo sosyo yo epi sipòte mouvman an paske yon pwojè konsa si ke li pa jwenn sipò ke li merite an, se yon pwojè ki ap dead. E si l mouri, m garanti nou se nou menm ki ap viktim nan paske pwojè a se pa pou Jean Bernard Eliscar li ye, se yon pwojè pou Ayiti. An nou sipòte Kòb Pa Chè, an nou vanse ak Kòb Pa Chè, one love.